Bonswa fanmi ASJL Prod la, kòman nou ye? Si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, mwen di w byenveni. Pou w rete konekte avèk fanmi an, w ap tape ti bouton ou wè ki make subscribe ou dimwens abone a. E konsa, si w renmen jan de kontni sa yo, w ap kite yon like sou videyo a. E la nou wè te gen 2 timoun k ap vini. E gen 2 polisye ki nan lari a. Bon, nou pa konnen, nou wè y ap dyaloge. E souden, gen 2 ti mesye k ap vini. Epi, polisye yo ap fè tchèk sou ti mesye yo. N ap gade, y ap fè tchèk. Nou swiv ansanm. Y ap fè tchèk. Ok, yo teste. Polisye a di, ranje rad ou. Konprann mwen? Epi lòt polisye a li menm li kontinye ap fè tchèk. Epi yo teste, yo gade, yo leve kepi sitwayen an, yo wè l pa gen anyen, yo di, ale! Ok. Konsa, nou wè polisye yo, yo kontinye ap fè travay yo. E pa laswit, n ap gade, nou wè polisye a di gon lòt k ap vini. Bon, gon jèn jan k t ap vini, nou wè gen 2 ti medam tou. E gen youn nan polisye yo k ap fè tchèk sou jèn jan an. E gen youn ki rele ti medam yo. Men daprè nou kisa misye ta ap fè la? Misye olye pou l ta di yon lòt bagay, sa nou panse l ap fè? Se nimewo telefòn ti medam yo l mande yo. Ti medam yo di, men mesye, ou egzajere, ou la pou met lapè epi se ou menm k ap fè dezòd konsa, yo vire, yo gade, yo di, bon sa k ap pase polisye sa yo la menm? Yo menm ki la pou yo mete lapè, epi se yo menm k ap fè dezòd? A, kounye a lòt la di konsa, ebyen, pa okipe yo pitit, ou konnen, e Ayiti ou ye. Ok, n ap swiv. Kounye a, 3 jou aprè, kounye a, nou wè polisye djètlemenn nan ki t ap mande timoun yo nimewo yo a, li resevwa yon apèl. Li di, Kòlèg, mwen vin lakay ou a m pa wè w non. E, ki kote w ye la? Misye di, A e sou ti plas sa la m chita la tou pre a la, ou mèt vini kote m. Lòt la di, Sou plas la? Li di, Wè! Sou plas la m chita la, e tou pre a, ou mèt vini kote m. Epi li kontinye ap distrè l nan telefòn li. Aprè 5 minit, nou wè kòlèg la parèt. Li parèt, se lamen, se akolad, epi nèg yo chita. Sa k regle, sa k tonbe, e nou konprann. Epi nèg yo ap pale. Epi li di djètlemenn lan, Men, kòlèg, jodi a la m vin kote w la pou yon bagay ki trè serye, papa. Monchè, èske w sonje avanyè lè nou te sou pòs, nou t ap fè tchèk sou chak moun ki t ap pase yo? Ta sanble w gen yon apèl wi. Epi kòlèg la di, non, se yon mesaj. An, oke. Monchè, pandan n sou pòs la, menn, gen yon eleman m t ap fè tchèk sou li. M pa konn si w sonje, nan menm moman sa te gen 2 ti medam ki t ap pase. Epi se menm kote a misye ap reflechi, misye ap fè ilizyon avèk ti medam yo ki t ap pase vrèman, ke li t ap pale avè yo. Epi, misye di, wi, m sonje yo. Monchè, ou komèt yon betiz, mwen oblije vyole lalwa poutèt pou m kapab achte w mwen menm, men se pa bagay m te dwe fè. Kòlèg, ou wè jan de bagay sa yo patizan? Yo pa bon non patizan pa m. Monchè, timoun sa yo wè a, se avni peyi a yo ye. Se yo ki avni peyi a. Nou pa gen dwa pou n ap abize yo. Epi misye di, si m rele yo, m pa kwè gen yon pwoblèm nan sa. Kounye a misye reponn, li di, rele yo pa pwoblèm nan. Men, nimewo telefòn yo m wè w t ap mande yo a, sa pou w fè l? Pou w voye bon kach pou yo? Pi djètlemenn nan reponn, men se ou menm ki wè e timoun yo ye. E ou menm ki wè e timoun yo ye, men yo pa timoun. Epi lòt la reponn, men kòlèg, tande, timoun sa yo m pa ka ba yo plis ke 15 an. Ou konprann mwen? Si nou menm ki la pou nou mete lapè, epi se nou menm k ap fè dezòd, e lòt yo menm, kisa nou di yo fè? Li pa sèlman pou mwen avè w, men li pou tout moun. Ou konprann mwen? Fòk nou konnen gen timoun ki pa nivo pa nou. Monchè, mwen oblije vyole lalwa, m fè tankou w paske m prèske komèt menm erè avè w pou m vin di w sa, men daprè lalwa, ou se moun m te sipoze arete. De mèm pou mwen, ou te dwe arete m tou si se mwen ki te komèt aksyon sa. Sa vle di, si nou la pou lapè, nou menm ankò nou pa ka ap fè dezòd. Pa bliye, ou gen fanmi tou. Ou konprann? E ou pa janm konn ki je k t ap gade w. Ou konprann? Epi misye souke tèt li, misye di, Sa w di m yo monchè, mwen gade yo fò. E m garanti w, m ap fè tout sa ki depann de mwen menm pou jan de dega sa yo pa komèt ankò. Paske se nou ki la pou nou met lapè, nou pa ka ap vyole lalwa. Timoun yo se avni peyi a yo ye vre. Monchè m gen konsyans, mèsi anpil patizan pa m. Monchè kòlèg m byen kontan paske w pran konsyans, se pa tout moun ki t ap fè l, men apati de jodi a, gen dega ki pa dwe repete ankò. Ok, men kisa n ap fè menm nan jou yo la menm? An, ok, bon, nou pral fè yon vire bò plaj yo. Ebyen, pa gen pwoblèm patizan, sèl bagay vini avèk moun ou konnen ki gen matirite. Pa pran timoun, ok? N ap kwaze kòlèg. Alò si w te gade videyo a rive jiske la se paske w renmen l. Donk, m ap mande w kite yon like sou li e pale avèk nou nan kòmantè. Nou pa fè videyo a nan objektif pou nou frennen okenn moun nan zafè jènjan w, men se konnen ak kiyès w ap fè jènjan paske nou konnen timoun yo se demen peyi a. Nou konstate gen twòp timoun ki tonbe ansent anvan lè yo, gen twòp timoun ki pran maladi. Konprann yon fason pou nou pwoteje yo, se rezon sa menm ki pouse nou fè ti videyo sa. Alò, si w te djètlemenn nou santi li rive sou ou, pa joure nou silvouplè, men pito pran konsyans pito. Konsa na sezi wè kòman bagay yo prale pase peyi a se ti pa ti pa, se mete touch pa m, w ap mete touch pa w, epi nou tout mete touch pa nou de fason pozitiv, epi konsa n ap wè nou gon lòt peyi, nou pa pral kache kay moun. Paske yo pa t leve yon jou konsa epi yo te wè peyi yo devlope. Se tout ki te mete tèt ansanm epi yo te di sila a se peyi nou, se nou k pou fè l. Se sa k fè nou menm Ayisyen n ap kouri al lakay yo san ke nou pa janm pran konsyans. Se konsyans pou nou pran pou nou gon bon peyi. A bientôt tout le monde pou yon lòt epizòd.